fini vre man. Si pwòp nasyon nou pa ka met tèt ansanm pou yo avanse, y ap tiye pwòp frè nou yo, y ap detwi yo. Pwòp san nou yo k ap koule a, y ap detwi yo. Enben sa k fè mond lan ap fini an wi. Paske Bondye te di konsa fòk nou renmen, ya. Bondye te di konsa fòk nou renmen pwòp nasyon pa nou yo. Men poukisa nou menm nou pa ka mete tèt nou ansanm pou nou rive avèk peyi pa nou yo? Tout lòt nasyon ap avanse e nou menm nou pa ka avanse. Sa k fè sa? Se paske nou pa gen tèt ansanm, se paske nou menm nou pa met tèt nou pa ini nou pou peyi nou avanse. Men kilè n ap gen yon tèt ansanm pou peyi nou ka avanse? E kilè tou n a va ini nou? Nou tout se yon sèl. Poukisa n ap detwi vi nou yo? N ap detwi vi nou yo. Poukisa nou pa vle ke ini nou pou nou wè tout lòt nasyon, tout lòt nasyon k ap, tout lòt peyi k ap avanse, tout lòt nasyon k ap byen viv, e nou menm Ayisyen nou pa ka viv ansanm? Kilè sa ap chanje? Di m non, kilè sa ap chanje? Se lè Bondye vini sa ap chanje? Fòk nou met tèt nou ansanm, paske nou tout se yon sèl. Fòk ini nou. Drapo sa a, se drapo peyi nou. Si nou met tèt ansanm, konsa drapo nou an ap vin pi fò. Konsa peyi nou tou ap vin pi bèl. Si nou met tèt nou ansanm, nou renmen pwòp frè nou yo, san nou p ap koule, Gran Ravin san k ap koule, tout lòt pwovens yo, met tèt nou ansanm. Gran Ravin met tèt nou ansanm, konsa n a rive. E konsa tou, n a va gen yon linyon nan mitan nou. Paske nou se Ayisyen, nou se yon sèl. Ann met tèt ansanm non, pou peyi nou ka avanse. Paske nou tout se yon sèl. Sa w di a, se yon bon bagay li ye man. M felisite w man, paske sa w di a man, si tout Ayisyen te mete tèt ansanm, peyi a pa t ap rete kote w wè l ye a la. Non, peyi a pa t ap rete kote li ye a li ye, kote li ye a la. Si nou te met tèt nou ansanm e nou t ap avanse. Chak fwa m wè dlo ak san k ap koule nan peyi m, li pa anvi fè m tounen nan peyi m. Men, Ayiti se peyi m, m ap toujou ka.